Bondye beni w zanmi m, jodi an se jou delivrans pa w li ye. Sezi delivrans ou an, sezi gerizon an, sezi maryaj la, sezi pitit pa w la, sezi kay la, sezi rezidans lan. M pa konnen si se yon relasyon w ap chèche avèk Bondye, sezi li maten an. Paske Matthieu 16 le verset 19 di nou, Je te donnerai les clés du royaume des cieux. Ce que tu lieras sur la terre sera lié dans les cieux, et ce que tu délieras sur la terre sera délié dans les cieux. Maten an, Bondye ba w kle wayòm nan. M pa konnen si maten an nou konprann kisa ki yon wayòm. Nan yon wayòm gen tout bagay yon moun kapab gen bezwen. Ebyen Bondye ba w kle wayòm li an, wayòm dè sye. Alelouya. M pa konnen si se yon relasyon espirityèl, m pa konnen kisa w ap chèche lakay Bondye. M pa konnen si se yon pèsekisyon, si se yon moun k ap pèsekite w. M pa konnen sa k lage dèyè w, men jodi a se jou viktwa w li ye. Ebyen sèlman sa w bezwen fè, ou bezwen sezi kle pa w la. E m deklare dans le nom de Jésus Christ, kèlkeswa moun ki nan yon sitiyasyon difisil, m sezi kle a pou ou e m remèt ou li dans le nom de Jésus Christ. Fèmen zye w zanmi pou m kapab priye pou ou à la gloire de Dieu. Adorable bon Père Céleste, Papa nou ki nan syèl la, nou apwoche devan twòn de gras ou avèk zanmi nou yo, Papa cheri. Men yo bò pisin nan, Papa, yo gen lontan yo bò pisin nan, Papa. Chak lè pisin nan ajite, Papa cheri, yo pa jwenn pèsòn ki pou jete yo nan pisin nan. Men ou te twouve, ou te jije l nesesè. Se rezon sa w fè w kite vèsè sa pou nou. Ou di nou, Seyè, w ba nou kle wayòm ou an, nou va sezi tout sa nou gen bezwen. Ebyen, maten an, m sezi kle viktwa, m sezi kle gerizon an, m sezi kle kay la, m sezi rezidans lan, m sezi pitit la pou yo, m sezi maryaj la, m sezi vwayaj la, dans le nom de Jésus-Christ. E m deklare, kèlkeswa pèsekisyon ki te nan lavi w kounye a, m sezi delivrans lan pou ou. Se pou delivre anba pèsekisyon sa, dans le nom de Jésus-Christ. M deklare sa nan lavi yo, Seyè. Au nom du sang versé, se pou yo viv de victoire en victoire, de bénédiction en bénédiction, dans le nom de Jésus-Christ. Ke Bondye m nan beni w, fè kè w kontan zanmi m, fè kè w rejwi maten an, paske Letènèl ou a, li leve w an dinite, li leve defi a pou ou, ou pase, ou sòti bò pisin nan, paske Letènèl ou a delivre w maten an. Se pou kwè sa, se pou reyalize sa, se pou sa fèt nan lavi w konsa, kounya la menm, dans le nom de Jésus-Christ. Bonne journée, ke Bondye beni w. Se te sè w Sherley Beauvais. À la prochaine. Bye.